Bonjou, bonswa zanmi m. Sa pral depan ki kote w ap tande m e ki lè ou pral tande videyo sa. E nou pran plezi nou jodi a la pou nou fè videyo sa pou nou vin pale avè w maten an. E nan videyo sa nou pote pou ou kèlke konsèy k ap itil ou. E nou gen yon liv ansanm avè nou la tou, nou pral tou prezante w li pou w ka fè konesans avè l, paske se yon liv ki vrèman enpòtan. Ou konprann? Paske mwen vle jenès ayisyen an, e sitou moun k ap tande m yo, de 18 a 45 an, e mwen kwè ke nou gon lòt vizaj nou dwe pote pou mond lan. Se youn nan rezon mwen, kòm mwen di nou, pou nou kòmanse edike tèt nou pou nou kapab rive reyisi lan lavi nou. Pou nou reyisi lan lavi nou, li dwe kòmanse a baz de edikasyon. Ou konprann? E pou reyisi, fòk ou kapab kòmanse edike tèt ou lan lavi a. Toutotan ou pa kòmanse edike tèt ou, toutotan ou pa kòmanse tande moun ki pi wo pase w yo, toutotan ou pa kòmanse tande moun ki lan level ou ta vle rive a, ou p ap kapab rive ladan. Se sa k fè nou ankouraje jèn ayisyen, e kèlkeswa kote w te ye, kèlkeswa kote w ye, ou te mèt Etazini, ou te mèt Kanada, Brezil, Chili, Ayiti, Sendomeng, ou ka fè siksè. Men pou fè siksè, li mande w pou w gen edikasyon. San edikasyon, pa gen siksè ki ka fèt. Se sa k fè mwen menm, mwen pran angajman pa m pou m pataje sa m kòmanse aprann avèk nou. E liv mwen li yo, mwen ta renmen tou pou nou menm pou nou kòmanse li yo osi. Paske liv yo, yo vrèman enpòtan. Liv yo montre w kòman ou dwe fonksyone. Liv yo montre w kòman ou dwe aji. Liv yo montre w tou kòman ou kapab envesti. Ou konprann se youn nan rezon mwen kreye chanèl YouTube sa a jis pou m kapab ede nou, jis pou m kapab ankouraje nou nan fason pa m. Jiska mentnan mwen pa kwè ke se ban nou lajan sèlman ki kapab itil nou. Men enfòmasyon yo, lè yo rive nan men nou, y ap itil nou plis ke lajan. Paske alèd de enfòmasyon ou kapab fè plis kòb ke yon moun. Gen yon moun, yon moun ka ba w 20 dola, l ka ba w 200, 300 dola, men alèd de edikasyon ou pran, ou kapab kreye kòb pa w. Ou kapab fè kòb pa w, lè sa ou p ap bezwen kòb moun. Se sa k fè nou ankouraje w jodi a zanmi m, antanke jèn ayisyen de 18 a 45 an, ou ka pran yon lòt fòm, ou ka aplike edikasyon pou reyisi nan lavi w. Ou konprann? Pou reyisi nan lavi w se senp, e li pa vrèman difisil, men fòk ou gen yon edikasyon. Ki edikasyon m ap pale? Edikasyon m ap pale jodi a, se pa lè ou fini lekòl, se pa lè ou fin fè filo ou, ou konprann, pou w konnen ou gen edikasyon. Edikasyon sa a, men ki sa l ye? Se de nèg ki fè de eksperyans, de nèg ki reyisi nan lavi yo, tankou Donald Trump, ou konprann sa m di w la, Robert Kiyosaki. Nèg sa yo ekri liv sa a, liv sa a rele Queremos que seas rico. Liv sa a di w konsa, li vle pou nou rich. Li vle nou rich. Ou konprann se sa k fè mwen pataje liv sa a avè nou. E kèlkeswa kote w ye a, w ap kapab gen liv sa a. Ou konprann? E liv sa a li ekri pa Donald Trump avèk Robert Kiyosaki. Se sa k fè mwen toujou la pou m pote kèk konsèy pou nou. Mwen pa yon pwofesè, ni tou m pa yon ansenyan. Men m jis la pou m pote kèk konsèy ki ka itil nou nan sosyete a. Ou konprann? M jis la pou m ede nou jwenn mesaj de valè pou nou kapab aplike yo pou nou reyisi nan lavi nou. E mwen menm mwen alabaz, ou konprann? Mwen kòmanse edike tèt mwen, se sa k fè mwen pran angajman pa m pou m envite w, pou m di w e vin edike tèt ou ansanm avè m. Paske mwen menm mwen apèn kòmanse, mwen vle gen lòt jèn ki kòmanse ansanm avè m, zanmi m. Se sa k fè mwen pa kache mesaj yo, mwen vin pale yo ban nou, mwen vin pote yo ban nou pou nou kapab aprann de yo, pou nou kapab tande yo, pou nou aplike yo nan lavi pa nou tou. E mesaj sa a li p ap tèlman long, men si ou vle e liv mwen kòmanse li yo, si w ta renmen fè konesans avè yo, si w ta renmen li yo osi antanke jèn ayisyen, e ou ka rele m, ou ka kite yon kòmantè anba videyo m yo pou mwen, pou w di m ou ta renmen fè konesans avèk liv yo. Mwen menm m ap fè w jwenn yo e lan yon ti monnen ki pa twò chè. Paske mwen menm e mwen la pou m ede jenès la, mwen la pou m pote valè a jenès la, paske nou bezwen valè plis ke posib pou nou kapab fè sa nou bezwen fè yo. Pou nou kapab reyisi, mwen tounen di nou ankò, fòk nou kòmanse avèk edikasyon. Si nou pa edike tèt nou, pa gen reyisi ki ka fèt. E m ap kite nou la zanmi m, lè videyo sa a rive lan men nou, e sa m ap mande nou, ede m pataje l, ede m fè l rive jwenn plis moun, paske nou gen anpil moun ki bezwen mesaj sa yo. Mesaj sa yo ou pa jwenn yo souvan, ou pa jwenn yo lan men nenpòt moun. Men, lè l rive lan men w, ban m yon like. Se sa m bezwen sèlman. Ban m yon like epi ede m pataje l. Fè l rive jwenn plis moun pou mwen zanmi m. Mèsi pou tout moun ki pral sipòte m. Mèsi pou tout moun ki pral ede m pataje videyo a. Mèsi zanmi m a ou menm ki pral pataje l. Mèsi a ou menm ki pral ban m yon like. Mèsi ki pral ban m yon kòmantè de ankourajman jis pou m kontinye a travay la. Mèsi zanmi m yo. Se te frè ou, zanmi ou, sèvitè ou Renelly Medna ki te vin pale avèk ou jodi a. Mwen di w bon wikenn, a la pwochèn, m ap tounen pou yon lòt videyo. Tchaw tchaw, a la pwochèn. Mwen renmen nou anpil. Mèsi.